Frè, fò toujou vin legliz la alè, paske nou menm nan legliz restorasyon, se restore nou restore nèg. Ya vre, men kòman legliz sa fonksyone menm? Frè, legliz sa, fò toujou vin legliz la, pou ka gon bon nivo nan legliz sa katolik. Oh, pastè? Ah, monchè, menm ou menm tou pa konnen ki legliz. Ah, je m'en fiche, je m'en fiche. Katolik a bay, de valè yo te ban mwen nan m te bay. Lè fini apre sa, legliz sa, fò vin avèk lamonè. Lamonè obligatwa. Lamonè w di m pastè? Wi, chak jou, lamonè. Il faut donne lamonè. Ebyen legliz sa menm, son legliz biznis pastè. Ki legliz biznis? Gen legliz konn sèvi san kòb. Sa di m la menm, mwen renmen lajan tou wi pastè. Ki m ap fè men, ou fèk vin nan legliz w ap pale de lajan, kè m fè dwèt mwen nan je w. Oh pastè. Ou fèk vin nan legliz w ap pale de lajan. Men fò gen lajan pou fonksyone pastè. Ki lajan? Menm yon bib pou achte fò gen lajan pou achte l pastè. Bò isi a, lajan est obligatwa. Obligatwa pastè. Chak jou fò vin a lajan. Pastè, lajan ne tombe pas du ciel non pastè. Èske w wè sa mwen an menm? Pastè, sa w di m la menm? Yo vin bò isi a pou yo sonde m antanke bèje, m ap pran tout lajan. Sonde w di m wi pastè. Pastè, manman m te toujou di m li pa manyen bagay atè non pastè. Li pa manyen bagay atè. Kòman pou pa manyen bagay atè a? Pastè, èske se te yo ki sou do la non pastè? Mon pote, ou pa gen materyèl. Mwen menm pòch mwen te blanch, pòch mwen t ap bare. Pòch mwen blanch wi pastè. Pòch ou blanch. Wi. Ala kretyen sou bagay li bon pastè. Oh, pastè, konsa w fè l menm. Ale. Kounya, a mwen ale sa w fè. Sa m ap fè? Ou pa kontan? M kontan men m poko gen lajan nan menm pastè. Je vous pa. E.